Epi n ap vanse men. M ap big up Stevie Boy k anba live la. Misye gen yon bagay li pral sòti. Nan, si Stevie Boy ap sòti pwojè l la an mas, m tou pa sòti tou. Paske bagay misye a just anraje. Yeah, oh, oh, ah, non, la, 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 e, la, la, ou, yon gwo deklarasyon w fè la, hein? Gwo deklarasyon, hein? Yeah. Ok, ok, ok. Ok, Stevie Boy, ou gen pou devwa voye pwojè sa ban m tande, ok? M pral fò voye ban m tande. Voye pwojè sa ba Tonton Franco tande nòmal. Wi, fò bay jeneral la tande, ok? Ou gen sa pou devwa. Paske mwen menm depi m ap, depi m, fò, depi m fin tande l, m ap konn sa l vo, byen ke m, anpil, depi ou gentan di l tou m ba l respè. Men mwen menm ou konnen, m gon volim analiz m renmen fè. Ok, Stevie Boy, pa tann live lan fini pou jere sa. Ok, bon. Hey bro, is that Jambo? Ok fanmi mwen yo, kòman nou ye? Byenvini sou chanèl pa w la Mister Luizy. Kote jodi a nou pral pale w de Steevy Boy ki pral kraze game nan. Epi tou nou pral pale w de Mechans-T ki pral jwe Orlando a Kodak Black. Avan menm ke m kòmanse videyo sa, n ap remèsye chak grenn moun ki abone a chanèl lan, ki toujou like videyo nou yo, ki toujou pataje. Sa vle di Steevy la, Steevy Boy, se ou menm kap chante la wi bro. Tèt chaje. Bèl track wi man, bèl bèl bagay nèt, byen gou. So, men m pa panse ou kap chante non, lè l fèk kòmanse m ap mande si son pwojè ou son pwojè ou fè avèk yon moun. Pwojè sa gou wi man, so Ipokrit Karesan an bon, li bon wi. Nap tann, nap tann bri lari a men sa m tande a la l bon, sa m tande a la bon anpil. M sezi papa, m sezi, m pa konnen w gen volim chante sa sou ou non papa. Se nèg yo chaje talan men, nèg yo chaje talan men, pouse men. Ah wi, menm Franco Love sezi lè l tande pwojè sa. Jan m di nou an, Steevy Boy pral kraze game nan. Ak yon mizik k ap rele Ipokrit Karesan. Ipokrit karesan, ipokrit karesan, ipokrit karesan. Si n byen swiv, n ap wè Steevy Boy vini sou yon lòt fòm. Nou wè yon Steevy Boy k ap chante. Wa ta di se pa Steevy Boy nou te konnen an. Èske nou konn yon mizik m fè, m gen madanm mwen epi yon gwo mawozo gwo vant ki gen djòl nan tèt li. Franco se zanmi m pa sou tè sa avèl. Ou son grenn siwèl san kouri tonbe. Si w te ka bat fò ou tonbe. Ou tonbe. Ou tonbe. Bon sa, bon sa, bon sa. Ak bon zanmi. Ou tonbe. Nou fò, nou fò, nou fò. Steevy. Mechans-T nou konnen dènye tan sa, zafè viza misye a fin pran entènèt la. Anpil moun ap pale di yo pa konprann kòman fè se yon festival konpa ki bay yon rapè viza. Gen moun ki avanse plis pou di Mechans-T pa sipoze fyè de viza l la. Ebyen, Mechans-T pwouve tout moun ke l gen rezon pou l fyè de viza l la, paske l pral jwe Orlando ak Kodak Black. Heaven regardless. The weed smell but in garbage. The mademoiselle in her 40s. Mechans-T ta pral anonse nou gran nouvèl sa sou kont Instagram ni an. Kote l ta pral afiche postè pwogram nan pou fè konnen 19 me l ap Orlando ak Kodak Black. Ou menm, pa bliye di m tout sa w panse nan espas kòmantè lan. E kisa w ap atann de pwogram sa? La nou rive nan fen videyo a. Pa bliye abone ak chanèl lan, like videyo nou yo, kòmante. Di sa w panse, paske sa enpòtan pou nou anpil. Pataje pou kontinye sipòte. N ap kwaze ankò nan yon pwochen videyo. Tchaw! When my homies pull up, sa fè ratatatata. Chaje nèg nan bendo a, ki pa pè traka. Y ap fimen, y ap rale, yo se rasta fire. Mantalite makout, yo n pa vle wè rat pa kaka. Pull up, devan favo nou limen weed nou. Pull up, se nan bendo nou pase vi nou. Pull up, I pull up.